M an dirèk? Wi. M an dirèk? Wi, m gentan plede l deja. Fresh Royauté Production an dirèk ansanm avèk nou pou l prezante nou Royauté Show. Nou te di l deja avèk Fresh Royauté Production, se yon show k ap cho chak samdi, se show k ap pi cho de 9 è a 11 è. Nou rete branche paske sou Fresh Royauté Production nan show sa pral genyen bagay e ap gen bagay pou tout moun. Donk nou pa bezwen egoyis medam, mesye, nou pa bezwen egoyis ditou paske ap gen bagay pou tout moun. Lè m di nou nou pa bezwen egoyis, se yon fason pou m di nou, nou mèt pataje live sa sou tout platfòm rezo sosyo yo, Facebook, YouTube, Instagram, paske tout moun ap jwenn tout sa yo gen bezwen atravè show sa. Fresh Royauté Production se tèt plis dread, bon sans ak sans ki fè se nou gen kouwòn nan. Se sa ki Fresh Royauté Production an. Sa k te mize sou kola kounya wè se nou gen vrè kouwòn nan. Pi lontan n t ap inove, tounen n parèt tou granmoun. Twazyèm jou sa, m ap di w branche sou YouTube ou, Royauté Show 36. Ou ka branche sou Instagram tou, Royauté Show. Aprè sa, w ka toujou al swiv live lan sou Royauté Production Officiel lan sou chanèl YouTube. Peye bòl kote m pran pou dòmi deyò. Pakèt nèg mwen ka fè vide dlo, mwen ka fè sa yo sou telefòn mwen, epi si m te gentan peye a mwen fè. Tout moun k ap swiv live lan pa bliye nou tout ap soti ganyan paske chak jou nan live Royauté Show an se kado se sipriz k ap genyen.